Zen TikTok, mwen konnen anpil moun ap chache zen TikTok la nan moman an, men nou menm, li potko rive sou 100 pou 100 verite, se poutèt sa nou potko pote l pa ou, enben jodi a la nou prezante w zen sa, 2 mesye sa yo n ap gade la, nèg sa yo gen yon krèy yo fè la, nèg yo fè krèy la, yo envite yon timoun 13 an, kote nèg sa yo manke touye tifi 13 an, tifi 13 an di l manke mouri, men se pa sa nou vin tande, nou vin gade krèy sou 100 pou 100 verite, m pral fè nou viv tout detay, paske jan sa te ye a, depi l sou 100 pou 100 verite, n ap jwenn li jan l te ye a. Avan plis pale anpil, ban m mande nou èske nou gentan abone avèk chanèl la, like li epi pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Ann antre nan koze a. Hey, zen an près. On videyo m te wè l lage m te bezwen gade. Ya. E wi, kounya la menm, sa m t ap di w wi, yo fin, ti mesye yo menm yo koupe tifi a, tifi sa ki gen 13 an. Epi tifi a te vin lage on rimè kote l ap di ke l mouri, tout moun te panse ke l mouri vre bagay sa yo. Tout moun panse ke l te mouri. Kounya la menm yo vin konnen ke se pa vre, e t on rimè li te ye bagay sa yo. Epi non sèlman sa, ou konn Marvinsky pa vre, li popilè sou TikTok. Li popilè sou TikTok. Lè fin li zanmi avèk ti mesye yo, ti mesye yo envite madanm misye a. Yo envite madanm misye a, yo koupe madanm misye a. Wi, yo fè bagay a tifi a wi. Epi kounya la menm, Marvinsky tou kite a tifi a, li tou siprime tout videyo li te lage sou TikTok yo avèk tifi a, li tou kite avè l nèt. Kounya la menm, pil ti mesye sa yo ki popilè sou TikTok yo. E anfèt, sa w wè m post la avèk pakèt, anfèt, pifò ti mesye sa yo ki popilè sou TikTok yo bagay sa yo. Talè m ap voye 2 voice pou ou te ka konprann pi byen. Kounya la menm y ap fè yon fèt, anfèt y ap fè yon krèy, epi yo envite yon timoun 13 an. Yo envite pakèt moun lòt ti medam tou ki sou TikTok tou. Epi yo envite yon timoun 13 an. Yo koupe tifi a byen koupe. 13 an. Yo koupe tifi a byen koupe. Epi, talè, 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 talè. Bon, swadizan ke nèg TikTok yo, m te ka di w G-Yo, Yòk Mike Zò, bagay konsa, avèk lòt bann nèg yo, bagay sa yo. So, m kwè te gon fèt bagay sa yo, epi yo te envite kèk medam. Nan pami medam sa yo, te gon timoun 13 an, avèk yon bann lòt bagay sa yo. So, yo koupe timoun 13 an, anpil lòt bagay fèt. E te gen Marvinsky tou, ou ka konn Marvinsky. So, yo envite madanm Marvinsky an bagay sa yo, yo koupe madanm Marvinsky tou sa. Lè Marvinsky pran nouvèl la, Marvinsky tou kite a manzè, tou efase videyo l te ka manzè tou, tou sa bullshit bagay. Ah. Li te nan zen an tou, li te nan krèy la tou, sa k pase a li te ladan, kounye a l ap fè rimè ke l mouri, li pa mouri vre. Wi! Si Barbie gen timoun la. E yo mande m pou fè chemen. Sorry! Sorry! Olivier m ka janbe! Good job! M ka janbe l devan! Tu n'es pas gentil. Tu n'es pas gentil. Li gen kas! Li gen kas! Epi yo di konsa konbyen tan m ap pase menm pou timoun nan ka donan. Wi, fò w fè pasaj wi, Julie. E sa yo di. Dans le cas contraire, fò w fè, fò w fè. W ap riske fè sezaryèn. Fò w fè pasaj. Kiyès k ap fè pasaj la mwen? M pa ko jwenn moun non. Nèg ou, nèg ou k pou ede w fè pasaj lan. Papa bebe. Papa pitit la. Wi. Bòpè a gen dwa pa dakò pou. Tande, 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 tande. Bebe a gen dwa pa chwazi fè l a papa pitit la wi. Non, men timoun nan gen dwa vle se papa l ou konn sa. Timoun nan gen dwa pa bay okenn lòt moun pasaj. Lè moun nan pral penetre epi l desann anba ti vant ou, l di pa gen moun k ap rantre la menm non. Kiyès k ap ba l pasaj? Wi, m pa kwè pitit sa ap fè m aksyon sa. Jan pitit sa zanmi m. Konsa tou. Oh my God. Konsa tou, Fò n set up sou batèm nan tou wi, pou timoun nan pa al batize lè l gen 10 an. Ya. Li ka joure prèt la lè l ap vin sou fwon l wi. Pou l di yo, bòdè a, w ap mouye, w ap mouye fwon m a dlo, pa fè m bagay konsa. Fò l batize bonè wi. Timoun sa ap touye m avèk kòmantè sa yo. Ey, fanatik yo, sa nou panse de parenn nan, Fredly, epi tou marenn nan? Ou tande fè parenn nan fè. Ou tande fè parenn nan fè pasaj. Thank you, Omega. Ti Babi. Pasaj la, m gentan panse a kisa m ap fè l wi. Pa al, pa al, pa al, pa al fè sa. Ban m, ban m, ban m pa pale tèt anba. Ou pa bezwen menm pèdi tan menm. Non, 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 non. Li pa menm bagay, li pa bon menm. Ansent lan fò byen wi Julie. Makomè, ansent lan fò byen wi. Ey, ou konnen Fredly, Julie pral eklate wi lè l fin fè pitit la. Yeah, ansent lan fò byen. Pasaj sa pi bèl toujou. Bay parenn nan fè pasaj. Bon parenn. Ah ah. Men men papa, men papa pitit lan ba live la. Bon, ou gaga. Sak di w se li k papa l Julie? Jan m konnen pi yo lejè Julie. Pi yo lejè. Non. Tout bagay gen pou pale. Avèl sèlman m te. Avèl sèlman w te ye? E fo zozo yo? E fo zozo yo? Banm di w, menm si yon moun bouzen, la depi l ansent li konn papa pitit li. Wi. E pa sa fè e pa bas li li ka toujou chwazi, tande. Li ka toujou chwazi ba yon lòt moun li. Men depi kòmsi moun nan ansent, l ap konnen kiyès ki papa. E vre. Li ka ba yon lòt vye malere, li ka ba yon lòt vye malere papa timoun nan, men moun nan ap konnen kiyès ki papa. Li sanble a de moun. Li sanble a de moun. Ki de moun? Li sanble avèk ex mwen, li sanble a Babas. Ey fout! Men zozo! Men zozo! M pa la! A de moun. Ki Babas? Ti Babas sa la way? Ti Babas, ti gason ki sanble, li sanble yon ti milat. Ti bouch li flopop epi ti bwa nen l long. Ok, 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 mwen kiyès, M poko sou menm non. Mwen kiyès. Ya, e, e youn nan de nèg sa yo ki papa pitit la. Pou mwen ou poko sou menw menm, m soud m avèg. M poko sou menm non mezanmi. Ou poko sou menw? Oh oh, ou poko E pou timoun nan pran koulè, koulè babas wi. Bon e pou e babas m chwazi, mwen li ka pou E timoun wouj m vle wi mwen menm, m pa m pa nan Enben e wouj wi, enben poutèt sa e babas, e wouj lap ye wi. Poutèt sa e babas ou bay li, paske babas wouj, e sa fè e babas, e sa ta pral Non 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 non, pitit la ap sanble a babas anpil paske ou konnen e babas m gade chak jou. Chibabi, e fòm ex mwen pa nwa tou, ex mwen pa nwa. Fòm fè emisyon avèw. Ey fout bwa, pale avèm cheri. Fredly, sa w fè nan fè nwa a? Gen krè. Bon, m pa m pa mesye mete yon maksimòm bagay wi la. Julie gwòs, mezanmi, hey, Julie gwòs nan menm la se, Julie. Anvyez, anvyez, sa w te panse? Yo resi pran, depi wap koupe, yo resi pran Julie. Anvyez, sa w te panse? Tout bagay te gen pou te fèt yon jou, wi. Zanmi. Ok, now I'm good. Cheri. Wè. Pou dat, pou dat ou nan fè ti bagay. E kounya m resi pran men babas file. Nan kòm e li menm m bay li. E li pou nou di. E li ou di nou tou. Se li pou nou Bon la, nou wè son ti kominezon m fè, nou konnen se Ayiti m ye pou lenstan, son ti kominezon m fè avèk flash lòt telefòn nan epi nou plizoumwen ka wè m. Chibabi fò m fon emisyon avè w. Fò m fon entèvyou avè w, gen bagay pou m di pèp la. Pale avè m, e kisa n ap bagay li la a? De kisa n ap pale? N ap pale de tout bagay nèt. Tout koze nèt. On sòt de entèvyou. Exactly. Men zozo. E bwa lo. Fredly, m gen tan wè kòmsi kesyon pral poze Fredly. Mwen pa al peze kou. Pa al peze kou. Pa al peze kou pou sa tou. Non, fò pa di Fredly pou l peze kou non menm. Tanpri wi. Non, kou pa ladann. Kote m ap kite zozo an, m ap vin kite Fredly kou kase pou m kite zozo. Julie, tete w gentan kòmanse tonbe wi. Wi, yo kòmanse gwo wi.